Sa fè fanatik, se bare kante lakay ou. Nou pral fè yon ti pale tou piti de match lan. Nou konnen seleksyon an ki sot jwe premye match amikal li, epi aprè 10 novanm nan. Malerezman, nou tonbe, nou tonbe yon gòl a 0. E nou pral eseye fè yon ti pale, jan m te di l lan, e se match amikal, e pa gen rezon pou twò kritik, twò di anvè ti mesye yo. Men, m kapab di gen espwa, an menm tan tou, e nou sipoze pran yon leson jodi a. E match preparasyon, jan non an vle di l lan, se moman pou pwofite wè kiyès ki merite la, kiyès ki pa merite la, e kiyès tou ou pral raple a lòd pou di, e monchè, nou gon koup di mond k ap vini nan mwens ke 5 mwa ankò, si w pa leve pye w, m panse ke ou ka dòmi deyò. Gen de presyon, gen de jwè nan ekip sa, e fòk nou kòmanse fè presyon sa sou yo, coach Meunier. Ou konprann? Donk, ann antre dirèk nan 11 an, e seleksyon an ki te jwe avèk yon taktik 4-2-3-1 avèk Alexandre Pierre anba kan, e nou konnen Placide ki pa t la, m te ban nou detay sa deja, Duc Lacroix a goch, Ernest Delcroix, Ricardo Adé epi Duvent a dwat. E Danley Jean Jacques, Liverton Pierre te nan mitan tèren an. E an 10, Bellegarde, Fortuné a goch, Casimir a dwat epi Pierrot te an pwent. E se konsa seleksyon nasyonal la te kanpe. Epi malerezman, nou pral pran yon gòl. Yon gòl ke sou balad mwen pale deja, setyèm minit de jeu, nou pran yon gòl byen bonè nan match lan, yon gòl ke nou pran yon gòl konsa devan Honduras, nou pran yon gòl konsa devan Costa Rica, nou menm pran 2 gòl konsa nan men ekip Costa Rica. Sa vle di nou pa janm aprann de erè nou, nou pa janm aprann de defèt sa yo ke nou souvan fè avèk seleksyon an. Paske li pa nòmal, jan m souvan di l, depi jwè an avèk boul lan, li jwenn fay la, li jwenn do e defansè w lan, paske sa ki dwòl lan, se ke jan pas lan ap fèt lan, li pral pase nan mitan 2 defansè santral yo, e otomatikman boul lan bat 2 defansè santral lan, epi atakan ki pral resevwa balon an, li pa òje, se gòl w ap pran. Efektivman, jwè an jwenn boul lan, li pral fas a fas avèk Alexandre Pierre epi li fè gòl lan. Donk, m pa kwè gen moun ki kapab kritike Alexandre sou gòl sa. M pa kwè yon gadyen, e paske jan de aksyon sa yo, otomatikman lè gadyen an soti louvri zèl li, se pa chans li pouse boul yo. Depi jwè an choute, li kadre, epi boul lan pase sou gadyen an, se gòl li ye. Ou konprann? Donk, m wè gen moun k ap eseye kritike w depi Placide pa la. Non, Alexandre pa peche. E pou mwen menm, e misye fè yon sipèb match. E sitou avèk bèl kou fran sa l retire nan fen match la. Donk, se yon premyè peryòd kote ke seleksyon ayisyèn nan vrèman, e m pa konnen, m pa pral di nou t ap jwe e trè di non, paske nou tèlman fè fot nan premye mitan, byen ke e abit lan, bon, m pa konnen ki pwoblèm abit sa te genyen, paske gen de fot nèg Tinizi yo fè, misye pa bay yo, pandansetan nou menm, gen de ti lese frape nou fè avèk nèg Tinizi yo, misye bay fot. E misye pa san reflechi, li simayen katon. Ou konprann? Ade pran katon, Bellegarde pran katon, gen de fot mwen menm pou mwen, m panse fot sa pa t merite gen katon jòn. Ou konprann? Epi, bon, m kapab di Bellegarde ki pase akote, paske youn nan rezon ki fè seleksyon an pa jwe byen jodi an la, se Bellegarde. Bellegarde pa t nan match menm. Bellegarde pa t nan match. Se la a ou pral wè nèg k ap di ke seleksyon an pa bezwen ranfò, o, se nèg ki te jwe eliminatwa pou la, o, nou pa pral jwenn nèg ki opòtinis, yo fin jwenn tout travay fèt, nan men se sa. Se jan de match sa yo ki pou pouse nou konprann ke nou bezwen ranfò. Paske lè w imajine yon nèg tankou Bellegarde ki se 10 ekip lan, ki se vrèman yon jwè espesyal pou nou menm, nèg la pa yon wobo. Gen de match kote ke l ap pase akote. Donk lè misye pase akote sa, fòk nou ka jwenn omwen yon lòt nèg pou n konte sou li. E jounen sa la, e ou imajine w Leverton ki pa jwe prèske avèk klèb li, fè yon sipèb match ke Bellegarde, ou konprann? Leverton fè mye ke Bellegarde nan match sa. E se pa pou san rezon nou pral wè ke Sébastien Migné pral retire Bellegarde nan match. Epi lòt jwè ki pou mwen pase akote nan match sa se Pierrot. M panse ke Pierrot, e se ta premye nèg, bon mwen menm, mwen menm, m panse ke tout moun konnen se yon atakan ke m renmen. Men m panse Frandy Pierrot gen jiska koup di mond lan. Aprè koup di mond, se sa pou yo fè nan klèb li k pou ta fè l nan seleksyon. Fòk nou pa di tèt nou ke se kad anndan ekip lan. Non! Yon seleksyon nasyonal, jan non an di se seleksyon. Yo seleksyone w pou reprezante yon peyi. Donk pou w seleksyone, fòk w ap fè yon bagay avèk klèb ou. An se moman, Frandy Pierrot soti anba blesi, m konprann sa, ki p ap jwe anyen serye avèk klèb li, ki poko ka menm repoze l, okontrè yo prete li avèk yon lòt ekip. Epi li nan seleksyon, nou wè se menm ti pwoblèm nan. Èske nou pral konte sou yon atakan k ap fè yon grenn gòl chak 15 match? Non. Donk mwen menm, m ba Pierrot jiska koup di mond lan. Si m te kotch, m ta di monchè w gen jiska koup di mond lan. Si m toujou nan ekip sa, se sa w fè nan klèb ou k ap fè w nan seleksyon. That's it. Paske si yon nèg wè pye w, ou pral di monchè, non, fò nèg la la. Monchè, pye w a son, m pa konnen, men pye w a fòk li rele sou kò l. Fòk jwè a rele sou kò l, konprann? Epi Isidore te monte, m panse ke nou kapab wè chanjman lè coach lan pral monte Nazon avèk Isidore e nan dezyèm peryòd lan, ou vin santi ke ekip lan vle jwe yon bagay. E sa fè m do gen espwa. Paske youn nan bagay mwen menm ki ka ban m pwoblèm nan match preparasyon yo, se wè ekip mwen k ap pèdi 5-0 e se wè ekip mwen k ap pèdi, pa egzanp, 5-0 a san m pa jwe anyen. Men si m gen yon ekip ki pèdi yon gòl a 0, epi m wè ekip lan te pwojte yon bagay ki serye, gen espwa. Donk, dezyèm mitan vin fè nou plizoumwen, m pa pral di nou asepte defèt lan non, men dezyèm mitan vin fè nou omwen dijere defèt la plizoumwen. Paske si nou te just pèdi 1 a 0, jan n te kòmanse match lan, fè fot, nou pa menm ka alinye 3 pas youn dèyè lòt lan, la t ap gen pwoblèm. Men avèk chanjman, nou vin santi ke Isidore pou premye match li, mesye pran fòm ekip lan. Misye desann, misye fè youn de yo trè byen. Ou santi li enpoze l nan liy datak lan. E mwen menm m te vrèman apresye sa m te wè. Ou konprann? Jan m di l lan, se match amikal, nou p ap twò sevè. Okontrè, se aprann pou n aprann. Defèt sa a, pi gwo pwoblèm mwen se lefèt ke nou pran gòl yo menm jan. Se pa premye fwa nou pran l. Èske se aprann nou pa aprann de erè sa a oubyen èske se coach lan ki genlè pa gen ase kapasite pou di monchè, nou pran gòl fason sa twòp. Ban m eseye evite sa. Paske nou pran youn konsa devan Honduras, nou pran 2 konsa devan Costa Rica. Menm stil gòl sa. Antouka, m ta swete ke nou pran leson de defèt sa a. E pwochen match la se pou madi m kwè, 31, fas a ekip Islande nan. Rete konekte a Valad, se toujou yon plezi fanatik.